Pandan y ap chante fineray frè a, li menm, li deyò nan machin nan, li bezwen antre pou l al gade frè a ki nan sèkèy la. Yo pa vle l al gade. Pandan l deyò a, epi gon bagay ki pran l. Sa vle di ke fò yo te mouri ansanm. Sa vle di ke yo pa t pran l nan aksidan, men nan jou y ap chante fineray la, fòk li te mouri. Paske se ansanm yo te fèt. Menm kote a, gon bagay ki pran l. Pandan bagay la pran l konsa, li gade, gade, wè kou Abigail ap kase. Zye l gentan vire, epi li fè w kop! Menm kote a, li rann yon flèm. Epi Abigail rèd. Tout tchekòp ki fèt, rèd. Manman Abigail parèt. Lè manman l parèt, manman an gade l. Manman yon fanm de Dye. Manman an gade l, manman an manyen l, manman an souke l, manman an santi anndan l, zantray li, gon bagay ki ranmase l anndan l, li di, li mouri. Li di kite l fin antere sa, aprè l al antere sa. Menm kote a manman vire l antre anndan. M santi gon bagay ki ranmase m. Pap, li di w se papa. E pa pou san rezon ke le Senyè ban m dwa sou lavi e li aksepte m kòm papa l. Menm kote a, pandan ke Lespri Bondye sezi m nan nivo, epi m di ann ale sòlda yo, m di ann ale, moute machin nan. M moute machin nan, yon pakèt moun te kanpe nan lakou a, yo viv sèn nan. Yo wè l mouri vre. M pran machin nan, m file, m di lakay dwat. M pike lakay, epi nou pran nou enstale l atè a. Epi m plane atè a sou li. Pandan m kouche atè a, m mete atè a, m blayi la, m ap lapriyè. M di m p ap livre l. M batay, m batay, m batay, m batay, m batay, m batay, m di m p ap livre l. M di sòlda yo kanpe. Pastè Romain yon bò la, madanm mwen yon bò, sòlda yon bò, n ap frape. M di m ap tounen nan fineray la avè l, byen vivan. Fòk temwayaj la bay. Paske tout moun nan zòn nan gentan wè apot Dionel vin gon mò nan men l la a. Depi menm kote a m pran, m antre nan lapriyè, m kenbe la, m kenbe la, m kenbe la. Epi m chofe laonksyon, m chofe lonksyon. Apre yon tan, Abigail pouse yon rèl. Pow! Epi li retounen a lavi ak tout pale an lang. Menm kote a, nou chanje rad sou li. Nou chanje rad sou li, epi nou ba l yon lòt rad mete. Apre sa, m di, nan fineray la, nou prale tèt dwat. E nou pran machin nan, nou tounen. Lè n ap tounen, ap antre, moun ki te wè n ale a, tout moun sezi. Menm kote a, nou ouvri pòt machin nan. 1, 2, pap, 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 epi n sòti an jeneral. Pap, pap, Abigail sòti menm kote a l ranpli, l ap antre anndan tou pale an lang. Pandan l ap antre anndan, moun ap tonbe, moun ap ranpli. Bondye ap pase avè l, tou ap pale an lang. Anndan fineray la, Lespri Bondye sezi moun, moun ki t ap kriye pa kriye ankò, se an lang moun ap pale anndan. Epi n ap antre. Pandan n monte sou chè a, li te gen sè l la, sè Fabyèn ki konn fè dekorasyon la. Pye a te kase nan yon aksidan. Sè l la, pye sè a te kase. Fanmi an wi, dyab t ap fini avè yo. Pye a kase. Pandan Fabyèn sou beki konsa, menm kote a Lespri Bondye sezi m, m di jete beki a kounya. M di w ap leve mache. Epi l jete beki a, zo a kole a lenstan menm, epi l leve mache. Anndan yon fineray. Ban m di w byen, onksyon pa ret a moun. Onksyon pa konn pwotokòl terès. Se pa sa. Onksyon pa gen limit. Kote lòm nan limite, se la sinatirèl kòmanse. Kote lòm nan jwenn limit li, si yo mande w kote sinatirèl pran kòmansman l, kote lòm limite a. Nan dènye bout lòm, e la sinatirèl fè sifas. Nan fineray. Sa di ke sa w ap gade a la a, moun ki pantan sou YouTube, sou rezo, sou TikTok, ou wè apot Dionel. Se pa yon moun ki pantan ki vin fè moun wè. Se yon onksyon m pote, se yon pwovizyon m pote pou lemonn epi m vin bay li. Epi kounye a pou m kite latè epi m pral fè wout mwen. Kisa ki enterese m sou latè? Se manifeste la gloire de Dieu sur cette terre. Se sa ki enpòtan pou mwen. Se fè glwa Bondye parèt epi sove nanm pou Bondye. Epi men pitit la. Moun yo sezi nan fineray la. Moun yo sezi. Bondye ap touche moun. Epi men ni. Yo te remèt mwen l. Manman te remèt mwen l. Men kounye a, marye m di Women men madanm. Ke Bondye ba w gras. Ebyen, dyab te gen plan pou l te mouri, men l gen katran maryaj. L ap viv antye. Se pa ti konba non. Plizyè repriz yo vin tiye l nan men m wi. Pandan l lakay la konsa, gon lè tout moun ap dòmi. Epi li malad, li pa byen. Yo gentan kase kou l anndan wi. Hein? Konba a te tèlman anpil, Bondye te itilize manmi. E sa fè m rele Abigail. Se pa t Abigail, paske tèlman ènmi an, apre fineray la, ènmi an te tèlman soti a grif. Men Bondye te itilize manmi, yo chanje non m. E depi lò, gen pèsekisyon, men Bondye ban nou viktwa e n ap triyonfe, n ap kontinye triyonfe dans le nom de Jésus. E sa k fè non an vin chanje. Ya se pandan n ap batay epi Bondye pral itilize madanm mwen pral di, ann chanje non an. Lè demon ap rele Modeline, n ap separe l alyans de non. Nou pral brize alyans sa. Epi n ap ba l yon lòt non. M di trè byen cheri. M di ok, fò gen fanm nan do frè m. Epi m di ok cheri, m di se sa. Epi nou chanje non an. Abigail, femme de bon sens. Ebyen lè ènmi ap rele Modeline, Modeline, se nan konba sa a. Bagay pral tèlman terib, nou pral viv sa vre. Pandan tout moun ap dòmi. Epi m leve anndan chanm nan. Epi m santi yon pouse di m sòti. Chak aswè, m toujou konn leve nan mitan nwit, m mache nan tout kay la, m ap lapriyè. Prensip m gen, m pa janm kite moun nan kay mwen konn kilè m dòmi. Prensip militè. Tout moun ki pase lakay mwen konn sa, yo pa konn orè dòmi m. Moun pa konn orè dòmi, papi ap dòmi tèl lè, l ap leve a tèl lè, jamè ou pa konn orè m. Defwa lè w panse m ap dòmi, m p ap dòmi. W ap pale nan kay la, lè m leve tout sa w sot di yo m annik di w men, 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 men. Kounye a tout moun oblije pè, yo pa janm vle pale nenpòt jan, se di, menm si w papi ap dòmi la, pa panse l ap dòmi vre. E sans mwen Bondye fè konsa, paske Bondye konn ki batay li livre m. Epi mwen leve. Bon, ou konn sa k konn terib la? M konn kouche anndan. M ap dòmi pandan m anndan, epi yo wè m deyò a ap lapriyè. M ann te viv sa. M ann viv sa pandan m anndan an, m ap dòmi, epi m ann kwaze m. Hein? Sou do kay la? Wi, m ann kwaze m sou do kay la. Hein? Vin ba non, vin di kòman w wè bagay la. Non, gen bagay fò nou konnen paske n ap mennen batay espirityèl. Bondye beni nou. Kounye a, m monte anlè a, m ap lapriyè. Kounye a, m wè apot la ap lapriyè, de men l anlè. Kounye a, mwen menm m fin lapriyè, m desann, lè m desann, m jwenn apot la kouche, l ap dòmi. E lakay, nan chanm anba, l ap dòmi. E pandan m wè l anlè a, m di Bondye mèsi. Sa w di Bondye pou sa, man? Di Bondye mèsi. Imajine w. Manman m li fin lapriyè anlè a, li wè m ap priye avè l, li wè m anlè a tou m ap priye. Lè l desann, lè l fè yon parèt anndan, li jwenn mwen ap dòmi. E menm sou do kay la ap lapriyè. Ou ka konprann mistè sa? Pa jwe. Amèn. Amèn. Pandan m la, Pandan m la, on sèvant viv mwen Etazini, mwen antre lakay li. M antre lakay li, m vin ede l mennen on konba. Apre sa ke m ale. Sa w ko konnen? Ou pral tande on koze, w ap tande, pandan y ap filme Apot Dieunel Kanada, Etazini, epi w ap di konsa, bon, men papi fèk vin sot la, sot fè on pwogram la, kòman l fè gentan tèl kote? O, apa m tande Okay, kilè papi gentan rive Okay? Bon, bagay sa m pa ka konprann li, men non, atò kounye a tèl lè, tèl lè, bouye, tout moun bouye. Sa k pase? M ap gentan konnen. Il a fait de nous des dieux. Nous sommes des dieux sur terre. E le Seyè gen kapasite pou l fè dye a miltipliye. Ou gen dwa wè dye a la, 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 la. Bondye, legliz la se yon mistè li ye sou latè. Lemonn pa dwe konprann nou. E sa k fè gen bagay ki gen pou fèt la, Bondye ap antrene nou. Menm si moun ap pale mal, pa bay tèt nou pwoblèm pou sa. Pa okipe yo. Bondye m nan beni nou. Ebyen, pandan m leve nan nwit lan, m jwenn Abigail mouri anndan kay la. Pa gen moun non ki wè sa anndan. Bò kot timoun yo l kouche.